Ou menm ki nan domèn konstriksyon an, enben nan videyo sa a, m pral moutre w kijan pou w ka aprann sèvi kòrèkteman ansanm avèk yon polidòl. Paske anpil nan mesye yo k ap travay nan konstriksyon yo, anpil nan yo ap viktim akoz dèske yo mal sèvi ansanm avèk machin sa, avèk aparèy sa. Malgre w wè aparèy sa piti, men se yon aparèy ki danje anpil lè w ap sèvi ansanm avè l e si w mal sèvi ansanm avè l. Vin nan videyo sa a, m pral moutre w kijan pou w ka aprann sèvi ansanm avè yon polidòl kòrèkteman. Sa vle di depi w enterese, enben videyo sa e pou ou menm li ye. Ann kòmanse. Youn nan premye bagay, youn nan premye bagay nou sipoze konnen lè nou pral sèvi ansanm avè yon polidòl. Polidòl la li menm, swa se piti sa, swa se sa ki pi gwo a, tout nan yo vin avè yon disko pwoteksyon ladan. Jan w wè m ap moutre nou an, tout polidòl li menm, se konsa yo vini, depi nan fabrik la li menm. Enben, youn nan premye bagay ke nou sipoze konnen, ou wè diko pwoteksyon sa, ou wè la, diko pwoteksyon sa. Li menm, li pa ka soti, ou pa ka etire l. Pa janm fè erè sa. Paske pifò nan yo, nan yo menm lan, lè y ap travay ansanm avèk polidòl sa, e diko pwoteksyon sa, yo etire l paske lè y ap koupe ansanm avè l, yo ka wè pi klè, swa lè y ap koupe seramik, lè y ap koupe fè. Enben, premye erè a, se la premye erè a vin ye. Paske lè w etire diko pwoteksyon sa ladan, enben, lè diko sa li menm ta vin kase, ta vin fè kenenpòt erè, premye kote ou pral pran yon domaj, se lè diko a kase, li fè bak dèyè. Sa vle di, lè diko sa kase li menm, li fè bak dèyè. Swa se nan fwontèn y ap frape w, paske lè diko a kase, se menm jan avè yon katouch. Lè yon katouch pati, se a menm jan diko sa fè bak dèyè tou. Enben, youn nan premye domaj yo, se la domaj la ye, premye erè. Nan dezyèm nan li menm, dezyèm erè ou sipoze konnen, lè w pral travay ansanm avèk polidòl la, lè w pral etire diko a, premye sa ou konnen ou sipoze dekonekte l. Ou ka etire, si diko sa pa fini, ou pral chanje l, ou pral mete yon lòt, ou sipoze dekonekte l. Ankò lè w ap kenbe polidòl la li menm tou, ou sipoze kenbe l nan mitan, ou pa kenbe polidòl la dèyè, ou kenbe l nan mitan, paske van, lè w limen polidòl la, van se la van soti, kounye a lè w kenbe l, w ap fè polidòl la li menm vin chofe, w ap fè l boule, oswa li ba w kenenpòt pwoblèm. Nan twazyèm bagay yo nou sipoze konnen, se lè nou pral fè chanjman diko a, diko sa yo. Nou sipoze konnen ki estil de diko n ap mete, paske si nou ka wè la, nou gen yon diko ki pla, ki plat, diko sa li menm, se yon diko ki fè vant li ye. Nou ka wè l, se yon diko pou pouli, sa yon diko li menm pou m ka koupe seramik, pou m ka koupe wòch. Kounye a, lè m ap retire diko a, lè m ap fè chanjman diko a, la nan polidòl la li menm, nou gen yon kle dèyè polidòl la. Premye sa m fè, m peze kle a, si nou ka wè. E diko a li menm la, li vire alèz, pa vre? Men lè m peze kle a li menm, m sanse vire l. Ja, men li, diko a li menm, li pa ka vire, paske m kenbe l la. Polidòl yo li menm, yo toujou pote kle pa yo, pa vre? Yo toujou pote yon kle. Ansanm avèk kle a li menm, m ap mete nan ti tou sa yo ki la. M sanse vire l isi. M fon ti vire l li menm. M ap retire ti premye tèt ki anlè a. Lè nou ka wè. Kounye a, m retire premye, m retire diko sa. Si nou ka wè. Youn nan bagay yo pou nou swiv la, pou nou ka kenbe sa pou egzanp tou wi. Si nou ka wè kle sa li menm. Kle sa li menm, li gen yon kote ki pla anba, li gen yon kote ki fè ti vant anlè, si nou ka wè. Lè m ap mete diko sa yo, diko ki pla yo, ou wè ki pa gen kenn vant. Lè m ap mete diko ki pla sa yo, lè m ap mete diko ki pla sa yo, e lè m ap mete ti aparèy sa anlè a, m toujou mete nan fason ki pla tou. Wè. Sa ki fè vant la li menm, li anlè. Men, lè m ap mete diko sa, yon diko pou pouli, si nou ka wè diko sa li menm, li diferan. Sa li menm li fè vant la, li diferan ansanm avè premye diko a. Nou gen youn ki plat, nou gen youn ki fè vant. Men, lè m ap mete sa ki fè vant lan, Toujou lè w mete dekwa, kote w wè ekriti a ye, kote tout lèt yo ye, li toujou anba. Lè m ap mete sa kounya, m fè l diferan. Sa ki gen vant lan kounya, se li menm ki pwale anba. Èske nou konprann? Wè l? Se li menm ki pwale anba. Se youn nan bagay nou sipoze konnen pou nou pa fè erè ladan. Dakò? La m etire dekwa li menm. La, e aparèy sa li menm, lè m ap etire pwoteksyon an, avè yon tounavis, m vire, m vire l. Men anvan m etire e sa, m ap etire ti aparèy sa anvan. Ti sa ki la, Se li rale m ap rale anlè. Si nou ka wè li menm, ti aparèy sa li menm tou, li gen yon ti, wè l, nou wè ki jan li fè. Lè m ap mete l, m mete l menm jan ansanm avè polidòl la. M mete jan y ap prale a nan plas li. Aprè sa la, li gentan bon. Kounye a la, diko pwoteksyon, m jis etire l. M jis etire l. Kounye a m vin mete ti aparèy la menm jan li pwale a. Kounye a, diko, lè w wè mesye yo ap travay ansanm avè yon polidòl, ou wè yo travay avè polidòl la konsa. Lè w wè y ap travay ansanm avè polidòl la konsa, ou pa sipoze travay ansanm avè polidòl la konsa. Menm ke ou menm se bòs la, oswa se yon travay ou ye, yo ba w, yo di w men polidòl sa pou w ka koupe yon fè, pou w ka koupe yon seramik. Depi w wè Polidòl la li menm, li pa gen ti aparèy pwoteksyon sa ladan, ou pa sipoze travay ansanm avè l, paske vi w plis enpòtan. Èske nou konprann sa m ap di nou? Vi nou plis enpòtan. Nou sipoze gen disko pwoteksyon an pou nou mete ladan pou nou pa travay ansanm avè l jan li ye konsa. Youn nan de katriyèm bagay yo, lè n ap koupe ansanm avè polidòl la, lè polidòl la pa gen disko pwoteksyon ladan, lè si m ap koupe yon seramik ansanm avè l, m pa mete kò m konsa. Èske nou konprann? M ap koupe la, yon egzanp, m ap koupe sa la, ebyen, li pa gen disko pwoteksyon ladan, m pa koupe ansanm avè l konsa. M mete kò m konsa, m kenbe polidòl la konsa. A di si disko a li menm ap soti, y ap fè bak, y ap fè isi. Oswa li menm, m koupe l konsa. M vire l, m koupe l konsa. Linèt mwen nan je m, m ap koupe l konsa. Disko sa li menm ta soti, li ap fè bak dèyè. Sa vle di, li p ap pran m nan kò m. Men nou pa sipoze travay ansanm avè san disko pwoteksyon an. Ebyen, si nou konprann, fè m konnen anba kòmantè yo e teknik sa m pote pou nou an. Fè m konnen anba kòmantè yo, èske nou renmen de jan de videyo sa yo pou m ka toujou pote konsèy pou nou. N a fè m konnen.